Hi guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Sa k regle? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Kòman n ap pase weekend nan? So, jodi an, m di pandan m ap fè manje a, ban m pale avè nou, ok? So, avan nou pale, nou sonje m t ap di nou konsa ke m te gen pou m montre nou sa mwen jwenn pou Christmas avèk sa Jiska jwenn pou Christmas. So, m pral montre nou, but avan m montre nou, pa bliye abòne, pataje, kòmante, like, e tout moun ki nouvo abòne m yo, m ap di nou mèsi. Mèsi anpil paske nou abòne, mèsi paske nou gade videyo yo. Mwen apresye sa, mwen renmen sa, ok? So, kontinye abòne. Ok, so, m pral montre nou sa Sky jwenn. Non, bon m montre nou sa m jwenn avan. Epi m ap montre nou sa Sky jwenn. Sorry, videyo sa yon ti jan late. M pa gen tan, m ap travay. Se sa k fè se kounye a m fè l, ok? So, don't mind. Alright, so ban m al montre nou sa m jwenn. An avan m pral montre nou sa Sky jwenn. So, sa se sa m te jwenn pou Christmas. Sorry guys, son mesaj ki monte sou telefòn nan. So, sa se sa m te jwenn pou Christmas. I love it. Mari m ki ban mwen. Se yon Victoria's Secret li ye. Mwen renmen l anpil timoun. Mwen renmen koulè an. Mwen renmen tout bagay ladan nèt, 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 nèt. Epi sa m renmen avè l, ou ka fè manch lan long. Nou wè l? Oh my gosh. Epi manch lan vrèman strong. Epi ou ka fè l kout. So m bezwen pou l mennen m sòti la pou m al kraze valiz sa. Ya ban m montre nou anndan. Sa se anndan. M poko menm fè anyen de valiz lan. Sa se anndan. Epi tout kòl ekri Victoria's Secret. Li pa mal ditou. I love it, I love it, I love it. Se sa k fè m renmen mari m konsa. Li konnen sa m renmen. Epi l te ban mwen sa, paske l konnen m al travay. But sa vini avèk yon spray. Sa se Victoria's Secret tou. Paske li konnen m al travay, epi nan travay mwen, m lave men m anpil. So, sa yo l ban mwen pou m mete nan valiz mwen. So, se sa yo. Epi li menm li jwenn cash. M te ba l cash, paske nou konnen m te ba l anpil bagay pou fèt li. So, m te deside ba l cash. Kounye a ban m al montre nou sa Sky te jwenn pou fèt li. M pral montre nou sa Sky te jwenn pou fèt li. Ok, ret branche. So, m pral nan met chanm Sky la, m pral montre nou sa l te jwenn. Talè, ban m vire kamera pou m ka montre nou. Sa se yon kwizin Sky t ap mande m depi lè sa pral fè 3 mwa. Sa se te pou, m kwè sa se te pou Christmas. Sa se te pou fèt li. Sa li gen sa ladan tou. Sa se pou rad poupe l. Anyway, so l gen sa ladan tou. Sa se te pou Christmas. Epi mwen ba li sa. Sa ou ka kouche li, kòmsi se yon kapèt. Epi, se yon kapèt, epi timoun nan ka kouche l, desine li, fè sa l vle sou li. So, se sa mwen te ba li. Epi, m te di nou deja, mari m jwenn cash. Kwizin sa, Sky t ap mande m ni, sa pral fè, men sa fè 2 ou 3 mwa depi l t ap mande m ni, ok. So, m te deside ba li l pou Christmas. So, m sonje lè Sky ap mande m kwizin sa, m di Sky, tout jounen w ap di m ou bezwen sa, ou bezwen sa, e mwen menm sa m vle. So, m te nan bathroom nan, li pran men m, li di, manmi vini, ann al nan kwizin ou an. Gade gwosè yon kwizin ou gen, manmi. Gade gwosè yon kwizin ou gen. Mwen menm, I just need my kitchen. Konsa l di m, m just bezwen pa m nan. So, m te deside achte l pou li pou Christmas. So, se sa yo nou te jwenn, ok. So, ann nou pale, timoun. Ann nou pale. Anpil moun ap mande m konsa, kòman relasyon m ye antre yon moun ki nwa avèk yon moun ki diferan nasyon, èske li pa rasis, èske m pa jwenn pwoblèm? Premyèman, pa gon relasyon ki pa gen pwoblèm. Sa fè youn, petèt pa m nan ka miyò, pa w la ka miyò, m pa konnen. But, pa gon relasyon ki pa gen pwoblèm. Ann pale de pwoblèm rasis. Wi, m jwenn pwoblèm rasis. Anpil pwoblèm rasis. Kiyès plis ki fè rasis nan de relasyon sa? Se pwòp ras pa nou. Ann di espanyòl avèk ayisyen. So, ayisyen yo, lè mwen ak mari m, yo ka gade mari m, jan yo gade m, yo ka di, oh, sa mesye sa ap fè ak tifi sa. Ou konprann sa m di w la? Ayisyen parèy pa nou. Ou konprann sa m di w la? So, jan yo gade w, epi, yon lòt bagay. Si m al fè laundry la, ou ka wè tout moun nan laundry an, kit li black, kit li se espanyòl, tout ap gade timoun. They like staring. Mwen sonje yon fwa epi m al fè laundry, Christian pote rad yo anndan laundry an avan. Epi, mwen menm te nan machin nan, apre l retounen nan machin nan, mwen menm antre nan laundry an, m al mete rad yo nan machin. Gon dam anndan ki espanyòl, jan l ap gade m nan, e kòmsi l ap di, oh, rad yo pa pou mwen paske se Christian ki te pote yo. Ou konprann sa m di w la, jan l ap gade a, e kòmsi l vle di m li, but li pa ka di m li. Mwen menm se yon moun, mwen vrèman nice, but depi ou anmègde m, w ap jwenn avè m. Li gade m, m ap gade l. So, lè l wè mwen yon ti jan mean, li just calm down. Epi, an aprè Christian fin antre nan laundry an. Epi, avèk Sky, Sky la, l ap rele, mami, mami. Epi Christian li menm, depi l nou deyò, li pa janm rele, Christian pa janm rele m non, se honey, honey. Epi dèfwa l rele m chouling, but se honey, you know. Epi Christian vini, honey, did you do that? The lady was like, bouch li manke sot tonbe. You know, epi dèfwa Christian ap di m pawòl yo di l, tankou nou ka al nan restoran, n al manje, epi moun k ap sèvi manje an ka di yon pawòl. But, li pa di m la menm non, paske l konnen m ap reyaji, m se yon moun, m ap reyaji. Epi, but apre nou kite restoran, epi li vin di m, li ka di m, oh, men sa tèl moun di, men sa tèl moun di. So, yeah. Epi m sonje lè gon fwa mwen al chèche Sky lekòl. Se mwen ki toujou al chèche l lekòl. Kòman yo te ka, kòman yo, direktris lan, yon dam li ye, li konnen m trè byen, but youn nan pwofesè yo pa tèlman konnen m. Epi, mwen vin chèche Sky nan radyo, yo di konsa, oh, Sky, manman Sky devan mennen Sky. Moun k ap mennen Sky lan, se yon moun blanch li ye. M pa konn si se yon espanyòl oubyen si se te yon moun blanch, but li wouj. Epi lè l wè m, li di Sky, "That's your mommy? Are you sure that's your mommy?" Sky pa okipe l menm, li just ale, l ap rele, "Mami, mami," epi li vin ban m yon akolad. Ou wè si se pa t pou lekòl pitit mwen m respekte, dam sa t ap jwenn avè m. Li t ap jwenn avè m. Wi, an un mot pou m di nou, wi, gen rasis. Nou jwenn rasis. Anpil, anpil, but nou menm, mwen menm avè l, nou de a, nou renmen lòt, sa pa ka ban nou pwoblèm, ok? Sa pa ban nou pwoblèm. So, sa m vin pale avè nou jodi a, se pou YouTube. Anpil moun sou YouTube, talè pou m gade vyann nan. On bouyon m pral fè, wi, on bouyon m pral fè. So, m ap mete vyann nan bouyi avan. Epi, bon, m montre sa yo se vejetab. Tout fin kale. Sa yo se, yeah, tout sa yo. So, bon, m gade vyann nan kanmenm. Yeah, so, tout, anpil, m p ap di sa pou lòt nasyon, paske pifò moun ki abòne sou chanèl mwen, se fanmi mari m. Pifò moun ki, m ap di sa ankò, pifò moun ki abòne sou chanèl mwen, se fanmi mari m. Paske yo pa konprann kreyòl lan, se vre, but yo konnen ke lè yo moute sou chanèl mwen an, y ap wè ti kouzin yo, ti nyès yo, Sky, y ap wè Christian epi y ap wè m, y ap wè ke nou ap viv byen, we are doing okay. Nou konprann sa m vle di a? Y ap wè ke tout bagay anfòm pou nou, menm si yo pa konprann langaj lan. Ayisyen gon mòd, menm si se fanmi w, yo gon mòd. Depi yo di, y ap pale la, y ap pale this, y ap pale that, kòmsi like, ann di konsa ke si w al yon kote la, y ap pale de YouTube, epi ou di, oh yeah, m gen chanèl YouTube mwen, epi ou montre yo, yo p ap abòne non. Ou konn sa k fè yo p ap abòne? Y ap panse ke y ap voye w moute. Y ap panse ke y ap voye w moute. E ki pa sa ditou. Ou konn sa k rive? Wait, baby. Ou konn sa k rive? So, epi yo toujou panse ke paske m ap fè l la, yo menm yo ka fè l tou. Ou konprann sa m di w la? But, imajine nou, si m se yon move moun, right? Epi, mwen montre w chèn YouTube mwen, ou pa abòne, bagay sa yo devan m, ou just pa abòne, right? Mwen montre w tout bagay, ou just di, you know, I'll pass. Epi ou deside ke, oh, m pral fè YouTube pa m, ban m voye YouTube pa m ba li, pou li ka abòne. Si m se yon move moun, ou panse m ap abòne avè w? Se ti mantalite sa yo ki anndan brain nou an pou nou retire. Ti mantalite ayisyen sa yo. Si m di nou valè moun blanch ki abòne a chèn mwen an, n ap di m manti. But ayisyen, yo ka wè m prèske rive a 1000 abòne a la, m byen kwè mwen a 990, ou ka wè yo wè ou a 990 lan, paske yo wè ou a 990 lan, yo te abòne avè w, yo ale yo dezabòne, paske y ap di konsa, oh, y ap ba w, y ap voye w moute. Sa se youn, oubyen tou yo, Sky, non. W ap manje lalwa? Miss Sky ap manje lalwa. Ou vle lalwa? No. So, yeah. So, Can I see mommy? Talè, timoun. So, yeah. So, y ap di, y ap voye w moute, lè w jwenn kòb la, se pa ou yo k ap jwenn li. So, Connected, bro. I didn't call you here. What do you mean? You're not gonna wait for the food? Get it. I'm coming late too. Good for you. Maybe around the Don't leave me. Good for you. What's that, Sky? What did your papi do? Put you put it in that's what you and you in your neck. Yeah, guys, so, pa fè yon bagay paske mwen m ap fè l. Si mwen pa t renmen YouTube, mwen pa t ap janm la. Wè sa m di w lan, paske YouTube, siksè mwen te vle ladan, m poko jwenn li. So, si m pa t renmen l, m t ap give up lontan sa deja. So, pa fè l paske w wè m ap fè l, pou di konsa, oh, m ap fè l, l ap fè l, kòmsi, like, kòman m te ka di sa, paske m ap fè l, paske m ap fè l la, ou menm w al fè l, paske w panse ke pa w la pi bon. Non, fè yon bagay paske w renmen l. Wè sa m di w la, pa kite jalouzi oubyen pa kite move lespri antre nan tèt ou di konsa, oh, m pa fè l paske m p ap abòne avè l paske m ap voye l moute. Non, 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 non. Abòne an, like, I don't care about it anymore, pou byen di nou. M pa care de li ankò. Ok, so, yeah, pa fè anyen paske m ap fè l. Wè sa m di w lan. So, se sa m t ap di nou jodi an. M pral fin fè manje, ok. M pral fin fè manje. M pral fin fè manje. So, n ap wè nan pwochèn videyo. M renmen nou. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like. So, se si w vle, m pa fòse w. Kòm, gen anpil moun, gen anpil moun, olye yo abòne avè w, yo klike sou ti klòch lan, yo prefere al chèche videyo, yo prefere chak fwa yo bezwen w, yo moute sou YouTube, yo klike non, epi yo klike search. So, yeah, pa bliye abòne, kòmante, pataje, epi klike sou ti notifikasyon klòch lan pou chak fwa m lage yon videyo, pou w ka premye moun ki gade l. Mwen renmen nou. Pase yon bòn weekend nan non Jezi. Bye. Ou vle wè? Men Sky vle di nou bye. Bye. Adios. Adios. Bye, guys.